Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. Bonjou, bonswa tout fan nou yo ki toujou prè pou sipòte nou, ki toujou prè pou rete konekte ansanm avèk nou. E yon gwo kout chapo pou nou, yon gwo kout chapo tou pou moun ki fèk pral abòne ak chanèl la, ki potko fè sa. Ebyen nou deja di ou byenvini sou chanèl la, ebyen n ap mande ou pou w kapab kontinye, kontinye rete ansanm avèk nou, paske travay la fòk ou kontribye ladan l pou nou kapab vanse pou pi devan. Ou menm ki potko fè sa, pwofite fè l, pwofite envite yon lòt moun pou fè l, pou kapab rantre nan fanmi an. E jodi a nou pote pou ou yon ti videyo kote ke nou menm nou vin prezante w 5 eleman ki kontribye nan ekonomi Chili an. Paske devlopman yon peyi, li depann de plizyè bagay. Li depann de nivo elektrisite li. Dezyèmman, li depann de nivo agrikilti lan. Li depann tou de nivo antrepriz k ap fonksyone nan peyi sa. Se sa ki fè jodi a, nou pote ti videyo sa pou ou, pou nou fè ou kwè ke agrikilti nan yon peyi se yon bagay ki vrèman, vrèman enpòtan. Èske ou te konnen frèz li menm, li bokou, bokou entegre nan ekonomi Chili an? Lè nou pale de frèz, frèz lan se yon fwi wouj. Se yon fwi yo itilize anpil nan tout mond la. Nou kapab di pli presizeman an Itali yo itilize l anpil, paske yo itilize l sitou dan kèlke pwodui kosmetik. Yo itilize l paske li gen yon odè ki vrèman agreyab, yon odè ki vrèman bon nan pwodui ke yo menm y ap fabrike. Yo itilize frèz la tou nan anpil lòt peyi ke nou menm nou pa site. Paske frèz la li menm nan peyi Chili, nan 4 dènye ane yo, yo evalye ke Chili li bay anviwon 25% pami tou lè peyi k ap pwodui frèz yo. Se rezon sa ke ki fè nou menm nou pale un peu de frèz lan. Li gen lòt pwodui ankò ki bokou patisipe nan ekonomi Chili an, ki se pòm. Lè nou pale de pòm nan, pòm nan li menm li gen plizyè varyete. Paske ou jwenn plizyè tip de pòm, ou jwenn pòm yo, yo sòti de plizyè ras. Gen pòm vè, gen pòm wouj, konsa gen pòm mov. Sa vle di gen tout kalite ras pòm nan peyi sa a. Yo itilize pòm nan pou yo fè plizyè e plizyè pwodui. Yo fè ji, yo fè plizyè lòt bagay ansanm avèk li. Ebyen Chili li menm, li reprezante bokou nan ekspòtasyon sa yo rele pòm nan. Li rekòlte prè de 1,5 milyon tòn de pòm nan 3 dènyè ane sa yo. Sou mache entènasyonal la, Chili pase nan pami peyi ki bay plis pòm sou mache entènasyonal la. Nou tout konn sa k rele rezen, pa vre? Paske gen plizyè tip de rezen. Rezen yo, yo vini de diferan ras osi. Rezen li menm, li kontribye tou nan ekonomi Chili an. Lè nou gade, e pa rapò avèk analiz nou fè, nou wè ke agrikilti an li menm, li pote prè de 45% nan ekonomi jeneral peyi an. Paske yo kiltive e anpil fwi, e fwi sa yo, yo menm, yo toujou fè le maksimòm posib pou yo ekspòte yo, pou yo voye yo sou mache entènasyonal la. Se rezon sa ki fè, fwi an li menm, li pote anpil avantaj pou ekonomi an. E nou vle pale de rezen, lè n pale de rezen, rezen an li menm, li jwe yon wòl enpòtan nan peyi an. Paske souvan yo itilize rezen an pou yo fè anpil bagay. Yo konn fè ji avèk li, yo fè tou sa yo rele bino avèk li. Lè n pale de bino, ou menm ki konn sa yo rele diven an, yo fè l avèk li e rezen an tou, li jwe yon gwo wòl. Chak ane yo pwodui prè de 1 milyon tòn de rezen nan tout teritwa Chili an. Ebyen, lè yo pwodui tout kantite rezen sa a, lè sa yo, m kapab di, eksplwate l ak lòt peyi, lòt peyi an li menm, yo kapab kontinye achte rezen nan peyi sa a, e peyi sa a li menm, li koz yon gwo pa pou ekonomi li. Si n pran le ka de seriz. Seriz, se yon fwi ki totalman e diferan pa rapò avèk dotr seriz. Seriz ke yo menm yo plis itilize isit nan peyi sa a, se yon seriz ki vrèman e bon, ki vrèman, m kapab di, efikas. Non sèlman li efikas, men yo pwodui l, yo vann li atravè lemonn. Lè seriz sa a li menm, li reyisi rekolte, li trè trè difisil pou jwenn li sou mache an, paske yo responsab pou yo bay plizyè peyi nan entènasyonal la seriz lan, ebyen sa vin koz ke seriz lan li menm li vin enpòtan pou peyi an, yo menm yo kiltive l bokou nan plizyè rejyon nan peyi an. Par ane, peyi a konn rekòlte prè de 40 mil tòn de seriz, lè l rekòlte prè de 40 mil tòn seriz, ebyen gon pati ladan l yo ekspòte pou lòt peyi, ebyen gon pati ki travay nan peyi an, yo fè yon kantite, yo fè yon kantite e choz avèk rès sa yo menm yo kite nan peyi an. Nou gen yon lòt fwi ankò ki se avoka, ou menm ki konnen l an kreyòl ki se zaboka, ebyen zaboka jwe yon wòl enpòtan nan peyi sa tou. Paske, lè w ap pran le ka de Meksik, Meksik se youn nan peyi ki pwodui plis zaboka, ki rekòlte plis zaboka par ane. Aprè Meksik, ou te kapab di Repiblik Dominikèn, aprè ou te kapab di le Pewou, aprè Pewou, Chili li vini aprè, men poukisa nou di ke zaboka li entegre anpil nan peyi sa a? Se paske par ane, pa rapò avèk le Meksik, li totalman enferyè pa rapò avèk le Meksik, paske le Meksik se premye peyi ki pwodui plis zaboka nan Amerik la, poukwa pa nan tout kontinan an. Nan sa yo rele agrikilti, nan sa yo rele pwodui zaboka a, ebyen, le Meksik li menm, li pwodui prè de 2 milyon tòn zaboka chak ane, prè de 2 milyon. Ebyen, lè n pran le ka de Chili, Chili li menm, li kontribye tou, paske Chili, li repwodui prèske chak ane, Chili li menm, li bay prè de 245 mil tòn zaboka chak ane. Konparativman a Meksik, li pa anyen. Men, pou evolisyon peyi an, zaboka, kantite zaboka sa yo, yo ekspòte yon valè, epi yo menm tou, yo jwenn rès kantite an, yo itilize, yo konsome nan peyi an. Ebyen, M fè ti videyo sa pou m fè w konprann ke lè ou pale de agrikilti, ou wè devlopman. Men tou, si w wè devlopman, ou sipoze wè agrikilti. Ebyen, majorite peyi k ap fè yon pa, majorite peyi k ap vanse nan moman an, ann pran le ka de Brezil, le ka de Meksik, le ka de Chili e tan dotre peyi ki an vwa de devlopman, peyi sa yo, se agrikilti ki ede yo nan ekonomi yo chak ane. Ebyen nan sans sa, ou menm k ap gade ti videyo sa, ou kapab gen yon ide anplis kòman ke peyi sa yo, yo evolye. M pa di ke se agrikilti ki kenbe peyi a, m pa di ke se agrikilti ki devlope l. Men agrikilti an tou, li jwe yon wol trè trè enpòtan nan ekonomi e nan devlopman peyi a. Mwen di mèsi a chak grenn zanmi ki t ap gade ti videyo an. Mwen di mèsi a chak grenn zanmi k ap pataje l, fè yon zanmi, yon fanmi wè l. Ebyen, konsa nou espwa ke nou menm nou kapab gen yon peyi ki vrèman k ap panse pou agrikilti e nou va gen yon gouvèneman k ap travay e konsa nou menm yon jou n a pale de kantite ekspòtasyon de fwi ke nou menm nou rekòlte nan peyi nou.